Miércoles 10 de noviembre, segundo grupo de detenidas, embarazadas y niños. Provincia Montecristi y Dajabón. Nan moman peyi Dayiti ap konnen yon kriz ki pa piti ditou, Leta dominiken ap imilye Ayisyen lòt bò a, rantre nan lopital, bwote moun ki pa kòrèk pou ale ak yo al lage yo nan peyi Dayiti. Selon anpil Dominiken lòt bò sila, yo estime sa gouvènman Luis Abinader ap fè moun sa yo la, li pa kòrèk. Monchè m pap ba w manti, menm ti bebe pa epanye nan depòtasyon sila. M pral ba w kichòy, m pral ba w anpil detay, men m ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl Haiti Media One lan. Se inik fason ou kapab pwouve ti nèg antchoupwèt la ou renmen l, w ap ankouraje l. Salitasyon pou nou tout. Bagay la rèd wi, franchman. Aprè Luis Abinader te fin pran desizyon pou l kanpe tout relasyon li genyen avèk peyi Dayiti, fèmen fwontyè, fèmen konsila ayisyen, malgre yo pa t gen ren pou ta fèmen konsila ayisyen, fèmen jodi, ouvri demen. Ayiti tentennad k ap fèt, nou konnen sinon lajan p ap ka fèt, ou konprann, fasil. Jan anpil Ayisyen ap sanble ti kòb yo la, ale nan konsila ayisyen al pase mizè pou w jwenn yon viza pandan yon lane ki prèske koute w 500 dola US, ou konprann, vèt kon pye bwa w, US money. Fidèl Haiti Media One yo, fò m di w, ebyen nou konnen Luis Abinader, li te pase lòd avèk lopital ki nan Sendomeng yo pou pa resevwa moun tankou Ayisyen ki ilegal lòt bò sila pa ba yo swen. Ebyen fidèl Haiti Media One yo, ou pa mande m koze non, gen yon gwo bis jòn ki stasyone devan yon lopital, yon bis imigrasyon, m pa bezwen di w anyen ankò. Nèg sa yo, dominiken sila yo, yo antre anndan lopital la, yo bote depi se Ayisyen ki pa kòrèk, ti bebe ap kriye, manman pitit mare vant, timoun se pa pale, yo pran tout, yo flanke yo anndan gwo bis jòn lan pandan y ap filme yo, yon fason m kapab di w konprann, y ap moutre avèk Luis Abinader ke travay la li fèt. Fidèl Haiti Media One yo, m pap ba w manti, gen kèk dominiken ki te prezan nan moman depòtasyon masiv sila t ap fèt, yo santi yo gon chagren, yo santi yo nan lapèn e yo di depi lè yo an Repiblik Dominikèn yo potko janm konnen Ayisyen t ap viv yon bagay konsa kote menm ti bebe pa epanye, kote yon pakèt ajan imigrasyon ap antre anndan yon lopital ap bwote ti bebe konsa, voye yo pimpe yo ann Ayiti. E yo fè konprann, nan moman sa, olye pou Luis Abinader, sa se Dominiken k ap pale wi, olye pou Luis Abinader ta bay lòd avèk ajan imigrasyon sa yo pou imilye Ayisyen sa yo, pandan peyi Dayiti, moman l ap konnen an, s on moman kole zepòl, piske nou pataje menm zile, yo ta sipoze ap pote lamen fòt, yo ta sipoze gen yon ti kras tolerans, paske peyi Dayiti, li pa bon ditou ditou nan moman sila. Men m ap di w fidèl Haiti Media One yo, swit avèk yon zanmi m ke m genyen an Repiblik Dominikèn, zanmi an di, menm si w tande y ap pase lòd pou di depi yon moun yo jwenn ki pa kòrèk Repiblik Dominikèn y ap pimpe l nan peyi l, ebyen zanmi an di m tout depòtasyon ou wè k gen la, se sou Ayisyen ke yo fè yo. Nenpòt lòt nasyon an ka konprann sikile libe libè. Semblerait-il ke Dominiken an s on bagay ke l gen avèk nou depi nan rasin istwa peyi Dayiti. Èske w konprann? Sa vle di tout bagay depòtasyon k ap fèt la, pifò se sou Ayisyen. Se pou Ayisyen ki gen depòtasyon, pa gen l pou lòt nasyon k ap frekante Repiblik Dominikèn. Se sa, zanmi an li menm li di m. Jan nou t ap gade avèk mwen nan kòmansman videyo a, se pa pou san rezon ke m te pase l, pou m kapab pèmèt ou byen gade fason ajan imigrasyon sa yo pa gen kè, èske w konprann? Nèg sa yo m kapab di, bon, petèt ke yo pa renmen fòm tèt ayisyen, dayè n konnen l deja, se yon peyi kote nou menm piske lakay nou pa bon, n ap chache yon myezèt, n ap chache yon fason pou n ka viv yon ti jan pi amelyore, paske pa bò lakay pa gen vi ditou, se respire n ap respire. Ebyen, malgre sa, nou oblije bouche nen n pou n bwè dlo santi a. Mwen, m ap di nou sa, zanmitay Ayiti Media One yo, si w se yon Ayisyen natif natal, jan de imaj sila yo, an verite, sa pa ka pa ba w yon chagren, sa pa ka pa pwovoke yon tristès. Men m ap di w sa wi, se paske dirijan ayisyen yo, depi plis ke 30 lane, se la ke yo t ap travay pou te lage peyi Dayiti, ebyen peyi a rive nan dènye bout li. Si w wè jounen jodi a, pou eta, oh, m p ap di Etazini non, pou Sendomeng ap imilye n nan yon fason konsa, ou konprann, se yon baryè ki separe n ant Sendomeng e Ayiti wi, okontrè ki ta sipoze youn nan peyi alye, youn nan peyi si yo ta di Ayisyen al kache pou ta kouri pase nan baryè Sendomeng al repoze, ou konprann, al mete kò yo an kaval wi, ebyen jounen jodi a, se yo menm ki chwazi ap imilye nou. M p ap ba w manti, aprè n fin pran imilyasyon sou fwontyè Texas, nou te wè kòman ajan nèg sa yo ki t ap veye fwontyè, kòman yo t ap bouskile kèk Ayisyen, lage yo nan dlo, cheval ap bay kout pat, nou te wè tout sa yo, men m p ap ba w manti, sa se te yon imilyasyon ki fèt pa aza, èske w konprann? Men, an Repiblik Dominikèn, m pral di yon bagay la ki kapab etone w, men se yon verite m oblije pataje l avèk ou, se chak jou wi, Ayisyen ap pran imilyasyon nan men Leta dominiken. Chak jou Bondye mete wi. Nèg yo tout kote, ou konprann, nèg yo degize, nan palan de ajan imigrasyon, yo degize wi, pou yo kapab konprann rive sou Ayisyen ki pa legal yo, pran yo pimpe an Ayiti. Men pa gen pwoblèm. Ou rive sou yon tèritwa ki pa tèritwa w, ou sipoze jere zafè papye w. Se yon bagay ki tout afè nòmal. Si yo jwenn ou ilegal, pa gen lòt chwa ke pran w, pimpe w nan peyi natal ou. Sa se yon bagay ki klè. Men gon fason l sipoze fèt. M ap gade, m pa konnen si se yon videyo kote moun yo travay. Ay m oblije yon ti jan rezève nan tout sa m ap di. M ap gade sou rezo sosyo yo kote yo moutre m de twa ajan imigrasyon ki chita sou yon galri, k ap tann moun yo sòti, pou yo kapab konprann pran yo, mete yo nan ti bis jòn ale avèk yo wi. Nèg yo tout kote, n bliye kisa k te pase nan yon pwogram, ou pa ket konprann, Ayisyen t ap fè la. Menm Fantom te manke pran nan tranp. Bon, pèmète mwa, m oblije di nou sa, paske l te fè reyaksyon pa l sou rezo sosyo yo. Fidèl Haiti Media One, mwen m ap di n an verite. Nou pa gen pou n rayi peyi Dayiti, paske jiskaprezan pou mwen menm, Peyi a, tè d'Ayiti, latè, ou konprann, cette terre alors est innocente. Pou mwen menm. Tè a pou mwen menm li vyèj toujou. Sa n ap reve a, si n met tèt nou ansanm, si n gen yon volonte tout bon vre, nou kapab fè l e nou kapab bay Repiblik Dominikèn repons lan san vyolans. Èske w konprann? Paske m p ap ba w manti, lajan Petro Caribe sa, m pa pral di se te yon lajan ki ta pral fè peyi a pami G8 non, e pa sa m pral di. Men w ap dakò avè m, tout elan sa nou wè Repiblik Dominikèn pran la, lajan Petro Caribe a, li pou bokou. De se fè, m ap di n aklè, si gen yon moun pou n rayi, nou sipoze rayi dirijan ayisyen yo k ap koupe rache depi digdantan nan Leta. Pa janm gen okenn refòm ki fèt nan Leta, sou okenn fòm. Se toujou menm yo menm lan, se toujou, ou konprann, la menm chanson, se toujou menm leson ke yo souvan ap repete yo, se toujou, ou konprann, menm gaf ke yo souvan ap fè nan bwat Leta. Zanmi mwen yo, yon jou kou jounen jodi a, peyi Dayiti, imilyasyon sa ke n ap pran, m panse la va fini. Men m ap raple w zanmi mwen yo, tout sa w wè Luis Abinader ap fè Ayisyen sa yo la, bon, ki vin mete plis lwil sou nan dife a, li senp wi. Se aprè deklarasyon Claude Joseph ke mwen m pa t janm panse ki te gen tout kolòn vètebral sa, èske w konprann? Se aprè deklarasyon sa, ebyen Luis Abinader fache, li estomake. E m gen enfòmasyon ki di ke prezidan dominiken an mande avèk Ariel Henry nan yon ti echanj ke yo te genyen, pou ta revoke, j'ai bien dit, pou ta revoke, m oblije ba nou l o kondisyonèl, pou ta revoke Claude Joseph swit avèk deklarasyon sa ke l te fè alankont Repiblik Dominikèn. Ki se yon verite, yon 100% koton ke mesye a bay. Paske m di n sa deja, menm jan gen kriminalite nan peyi Dayiti, genyen l tou an Repiblik Dominikèn, nou pa ka ap kache sa. Gen yon bann kote nèg ap antre nan lekòl, kase lekòl, kote nèg ap touye timoun, tout sa yo ap komèt an Repiblik Dominikèn. Mwen m ap mande tou, gon kesyon m pral poze la, kòman Luis Abinader ta vin okipe yon peyi ki se peyi Dayiti, pandansetan mwen remake oubyen mwen estime li pa gon ti kras lanmou nan kè l pou abitan k ap viv nan peyi ke li te anvizaje vin okipe a. Antouka, si se konsa, an verite, nou t ap pran nan mera. Mwen m ap di n sa, se paske n pa gen bon dirijan, nou gen yon pakèt nèg tou nan manch, dwèt long, yon pakèt nèg san kolòn vètebral, ki fè dan, je, e konprann, jan de imaj sa yo ke n sot ap gade avèk mwen la, ou ka wè nèg yo pase imaj la, konprann, kòm rien n'était, sa pa anyen, mwen renmen boloze, m ap boloze lajan m vin fè nan leta, pou m ale, pou m mare pakèt mwen, pou m ale. Gen anpil nan yo se sa ke y ap di. Men yon jou l ap jou, menm baton ki te bat chen nwa, prepare n, on lè, li gen pou l flanke chen blanch lan yon move kal. Pa bliye se ti nèg antchouprèt la, vwa enfòmasyon an. Tande non, Atomy, kisa l la pou l fè? Ou fè tansyon, ou fè sik, ou pa ka dòmi. Doktè di w ap mouri paske w gen kansè e nou tande kansè pa trete souvan. Mwen m p ap ba w manti, m pa nan enimere pou ou. Depi se maladi ou genyen w ap soufri avèk li, rele nan 201 989 66 52 oubyen 646 353 18 98, w ap pale avèk moun nan di men ki maladi w ap soufri, ou mèt fè l konfyans. Medikaman l ap preskri w la, se yon medikaman k pa vle wè okenn maladi. Ou ka gen lajan se vre, men lajan w lan pa ka sèvi w anyen si toutfwa ou ta vle achte lavi. Men si w vle, ak yon ti pay monnen nan tout lajan w genyen an, ou ka achte yon medikaman ki efikas k ap ede w konbat maladi w ap soufri avèk li a depi digdantan. E pa bliye avèk Moringa Haiti gen 2 pwodui, gen zouti gen bann, gen zouti a ki se yon pomad, li fèt avèk anviwon 8 pwodui òganik. Li la pou alonje tòlpin nan detire l, ba li bon jan fòm, lè w tande w ap maseye tòlpin sa se wololoy, w ap jwenn gwosè e an menm tan w ap jwenn yon alonjman de 3 a 5 santimèt nan mwens ke 2 mwa. Gen bann nan li menm li se yon konprime, li fèt avèk 13 plant natirèl, li la pou mete prestans nan djaz la, li la pou pèmèt ou konprann ou pa kanyank kanyank, ou ka gen tòlpin se vre ou gen yon longè ki vrèman enòm, men li pa sèvi w anyen, depi l kanpe plop, li desann plap. Ebyen fò m di w avèk gen bann nan, se wouch manman. Se woy, m pa kapab ankò, pipi kenbe m, lage m al pipi, e konsa ke l ye. Rele kounye a, nan 37 55 46 06 ou Ayiti pou plase kòmand ou, ou lòt bò dlo konpoze 514 886 97 76. Ou kapab achte pwodui a online sou zestofmoringa.com. Se pa yon abitid. Paske mwen, mwen, m trè trè okipe. M trè okipe dayè, m se yon nèg ki kap, e m genyen vreman du pain sur la planche. Vreman du pain sur la planche. Beaucoup de chats à fouetter. Epi, m al tonbe sou Radio Caraïbes maten an. Epi, mwen tande yon reskape mantal e k ap site non m. Ok. Te m pran mèt la avan. Yeah. Wi, e chè mèt, mèsi di fèt ke w tounen nou apèl la. Dayè, nou konnen ke w vrèman okipe, men n p ap twò tòke w nèt paske ou vrèman okipe. Ou an dirèk avèk nou sou Radio Intrépide International. Deja, non pa m se Alda Juste Azael, ke w abitye avè l. N ap di w bonswa. Bonswa Azael, bonswa a tout oditè, oditris Radio Intrépide International. Sa fè m plezi pou m kapab reponn a antrevi aprèmidi a. Mèsi tou du fait que ou reponn, se trè saj, avoka de pwofesyon, de karyè e òm piblik trè respekte e respektab. Lè w di pawòl ou, ou kenbe l. Mèsi dayè, e peyi a gen moun toujou. Mwen menm si y ap site moun ki nan peyi a k onèt, m ap pran angajman 100% pou m mete non w nan kaye dèyè w kòm moun k onèt. Bon. Merci beaucoup Azael, sa fè m plezi ke m tande sa epi n ap kontinye fè jefò pou n pa desevwa moun ki kwè nan nou, moun tankou ou, moun ki onèt tankou w ki kwè nan nou. Epi nou pa desevwa tou moun abitye konn defann pèsòn an sitiyasyon de vilnerabilite yo, sa yo rele les laissés pour compte, les opprimés, les personnes les plus vulnérables, e moun tou ki ap aspire a yon sistèm jidisyè k ap garanti yon egal aksè a la jistis pou tout moun san diskriminasyon okenn. Pafè. Nou prale vrèman avèk yon vitès de kwazyè. Donk, nou resevwa plizyè dokiman e sitou genyen kabinè ou ki konstitye kòm avoka, nou genyen tou dokiman, envitasyon, konvokasyon Joverlein nan pakè, nan kabinè denstriksyon, genyen dokiman repò ke w voye ban nou. Di nou, premyèman, konsiltasyon, èske se Joverlein ki te kontakte w dirèkteman ou te avoka l, oubyen se li pase pa yon tyès pèsòn pou rive sou ou? Bon, fòk nou di tou, w ap pèmèt ke nou kapab di pou tout moun k ap tande radyo, k ap koute radyo Intrépide International, ke nou te kontakte pa mesye Joverlein Moïse, pa yon pèsòn entèpoze ki te mande nou èske nou kapab akonpanye l. Sa te pran nou tan pou nou reflechi, pou nou gade egzakteman èske nou kapab ofri sèvis nou a Joverlein Moïse. Nou byen di a Joverlein Moïse, nou p ap pale de la famille présidentielle, nou p ap pale de la première dame, nou p ap pale de ses deux autres frères, n ap pale de Joverlein Moïse. Paske pou nou tout konprann ke Joverlein Moïse, il est le fils du président, il n'est pas le fils du couple présidentiel. Sa vle di kisa? Li se yon pitit ke mesye Jovenel Moïse te deja genyen avan menm ke vrèman li te rankontre avèk madanm li, Martine Moïse. Donk, Joverlein Moïse kontakte pa pèsòn entèpoze, nou pran tan pou reflechi, li menm tou li te pran tan pou reflechi paske Joverlein Moïse konnen pozisyon nou an favè lajistis e pozisyon nou sou yon ansanm de dosye ki konsène kesyon jistis fanm nan peyi Dayiti. Pafè. La, nan ki pwen dosye a ye la li menm? E, bon, avan m rive nan ki pwen dosye a ye a, piske nou konnen ke dè le debi te genyen yon kabinè ki te konstitye an Ayiti, ki te konstitye an Ayiti, te gen yon plent ki te poze dirèk devan kabinè denstriksyon, toujou Garry Orélien. Kisa ki pèmèt ke dekantasyon sa fèt jodi a antre koup prezidansyèl la e Joverlein li menm ki gen dwa kòm pitit Jovenel Moïse, li gen dwa li menm e pote plent li menm. Men kisa ki fè dekantasyon sa a? Ann di ke an dwa, depi yon moun majè, li gen kapasite, li gen enterè, li gen dwa, li gen kalite, se eleman de baz pou yon moun kapab ezite an jistis. Jovenel Moïse se yon majè, li gen 29 an, e li se pitit prezidan an, li santi l trè konfòtab pou l kapab mete men l nan pat la pou pèmèt ke papa l jwenn jistis. Paske Jovenel Moïse, lè n pale avèk li, li fè konprann ke pou sa papa l te reprezante pou li kòm pitit e kòm papa, se enpòtan pou l santi l dirèkteman konsène pa kesyon an, e sa fè l deside, d'une part, pou l kapab li menm mete men l nan pat la dirèkteman, ke l pa oblije asosye l a okenn lòt plent ke fanmi prezidansyèl lan li menm yo kap yo depoze devan kabinè denstriksyon. Donk li santi l pi konfòtab ke sa, e Jovenel Moïse tou li menm se yon jèn gason ki li menm pa nan okenn aktivite politik, e pa konsekan li menm li vle ke aksyon li an li epanye l de tout konotasyon politik moun ta renmen ba li. E pa konsekan pou li se pi enpòtan ke kapab kòm adilt, kòm pèsòn responsab, ke kapab li menm ede papa l jwenn jistis, ede pèp ayisyen an konnen tout sa k pase nan dosye an, ede an menm tan tou ke gon presedan jirispриdansyèl ki kreye nan dosye sa a, pou ke dezòmè pa gen moun ki kapab antre ann Ayiti jan yo antre an, pa gen moun k ap konplote jan yo konplote an, pa gen moun k kapab finanse jan yo finanse an, asasina yon prezidan, menm si ou pa ta dakò avè l, menm si ou ta di manda l fini, men se pa, e se inakseptab ke ou arive mete fen a lavi yon endividi konsa e de plis a lavi yon chèf deta, yon prezidan. Sa nou klè sou li, e Jovenel Moïse ou ka ba l nenpòt ki non kote, si w ba l non defakto, non ba li a kèlkeswa a, li rete yon èt imen. Anplis, se te yon prezidan, menm si w rele l manda l fini. E donk, pèsòn pa gen dwa sou lavi moun. Sa a, nou dakò sou li, nou antann nou sou sa a. Donk, Joverlein kòm pitit Jovenel Moïse, si l santi li viktim, donk, li pran yon lòt chemen. Men sa ki kreye dilèm nan, se ke nou te wè kòman yo t ap fè bèl diskou nan swadizan antèman Jovenel Moïse, swadizan, paske m pa t wè, m pa t wè, se sèkèy m te wè, m pa t wè kò, pa t gen yon ekspozisyon vre. Donk, rete de manyè inatandi, donk, dekante l de Martine Moïse al fè dosye apa a. Donk, petèt gen bagay, donk, alentèn ke mwen m pa konnen, ke w ka pa konn tou ou menm kòm avoka, men m pa al foure zo nan kalalou. Donk, e m pa vle nan oui dire e non plis tou, non plis tou. Men e pou kounye a la, se ki kote dosye a ye e pou kounye a, piske e kabinè a te konvoke nou, donk nou mande yon repò. Repò sa a, èske paske nou poko prè, oubyen pa gen ase eleman nan men nou ki pou konvenk jij lan avanse ak dosye a? Bon, ann di ke nou mande yon repò. Repò sa nou mande li paske, premyèman, nou te konvoke nou le 6 pou n parèt devan le 9. Nan yon dosye ki si konplike kòmsa, e dezyèmman, lefèt ke chofè a li menm li di ke l nan tè etranjè, w ap antann avèk nou, w ap dakò avèk nou ke nou p ap kapab nan 6 ki s on vandredi, samdi 7 dimanch 8, non 5 vandredi, samdi 6 dimanch 7 lendi 8, pou le 9 nou konvoke nan kabinè. Sa se klè. Donk, materyèlman, li te enposib, menm si l ta twouve nou ann Ayiti, letan ke nou prepare nou avèk kliyan nou, ke nou prepare kliyan nou pou t ap reponn a kesyon jij lan, li t ap materyèlman enposib pou jij lan kapab, pou Joverlein kapab parèt devan jij lan le madi 9. Dezyèm eleman, ann konsidere ke le Jean Joverlein, Jean Jovenel Moïse li menm li asasinen. Donk, yo antre lakay yon prezidan, te gen tout kòtèj sekirite avè l. Se la pèsonn la plis pwoteje de la Repiblik. Li arive travèse tout kòtèj sekirite, tout baryè de sekirite pou yo asasinen l. Vwa pou Joverlein Moïse. Donk, Joverlein Moïse, li gen yon pozisyon estratejik li menm ke li ye. Jounen jodi a, se li menm kòm pitit ki arive pòte plent kont X. E lè l pòte plent kont X, sa vle di li di nan tèt li, li pa epanye pèsonn. E kòm li pa epanye pèsonn, li vin kapab sijè a nenpòt kèl sitiyasyon densekirite paske moun yo pa konnen nan X sa a ki X ke yo, kisa Joverlein gen nan men l kòm eleman. E piske yo pa konn kisa l gen nan men l kòm eleman, donk moun sa yo, jounen jodi a, ki te finanse, ki konplote, ki òganize, ki kowopte kont prezidan an, Jovenel Moïse devient un élément gênant. Et comme il est un élément gênant, se enpòtan pou nou, pou ke nou kapab gen garanti fòmèl bò kote Leta ayisyen, ke pran tout mezi ki nesesè pou kapab pwoteje kliyan nou, Jovenel Moïse. E si nou poko gen garanti sa yo, se nòmal pou nou mande jij lan on repò, pou ke jij lan kapab li menm, nan demach ke l ap fè, nan demach ke avoka Jovenel ap fè, pou jwenn on fòmil k ap pèmèt ke Jovenel Moïse kap depoze devan jij lan an tout sekirite e serenite. Sa se klè. Sa, mwen, lè m gade, m wè lèt jij lan voye a, mwen di sa a p ap kenbe paske 9 ou 10, e mwen konnen Joverlein pa Ayiti, e letan l pran avyon, e pou prepare donk materyèl, pou avoka prepare yo, donk se t ap kaziman enposib, e m te konnen ke n t ap rive a repò la, sa se si. Men, yonn nan gwo danje gen la, chè mèt, e nou wè, e anpil moun ap sible nan dosye sa a. Swa entèl ap bay chay pote, lòt moun nan di, se ou menm, lòt la di se ou menm. Non, gen anpil sispisyon, gen menm jounalis k ap eseye bat pou lage dosye a sou do moun, sou do yon lòt podyab. Se kòmsi kite mò a kote li a, epi al kriye bò sèkèy la. Ou pa kwè sa yo se yon fòm de divèsyon ki ka anpeche Jovenel jwenn jistis? E nou menm nou rete kalm, nou rete kalm e seren. Nou rete kalm poukisa paske Jovenel Moïse li di ke li pap pran nan kenn amizman, nan kenn divèsyon, nan kenn parodi de jistis non plis. Bravo. E li menm tout sa yo sèten se ke verite pou yo bay yo, yo poko bay, gen yon jou pou yo bay, gen yon jou pou verite sa yo etale, gen yon jou sa yo konn laverite. E verite sa a, li klè ke fòk li jwenn li. E fòk li jwenn verite a sou asasina papa l. Paske pou li menm li poko gen laverite. Ok? Kòm li poko gen laverite, li an kèt de verite. E nou, se verite sa n ap ede l chèche. E verite sa a, nou prèt pou n ale jiskobou, Jovenel Moïse detèmine pou l jwenn li o nivo nasyonal ou o nivo entènasyonal. Nou di nan kad dosye sa a, n ap genyen pou n trase yon egzanp pou dezòmè pou sa pa repete ankò nan peyi Dayiti. Ou wè ke jounen jodi an, yo ap pale de machin jij ki atake, yo pale de tribinal ki kase. Ou wè, chak ti detay nan dosye sa a enteresan. E pou chak ti detay ki genyen yo, nou gen de akt ki n ap poze. W ap pèmèt ke nou pa ka devwale estrateji nou sou lèzond, men nou pa gen okenn detay n ap kite chape nou. E se sa k fè nan korespondans Joverlein an, nan premye kominike de près nou menm nou te siyen kòm avoka, Joverlein di ke moun sa yo ki komèt krim sa a, kèlkeswa ran yo, kèlkeswa grad yo, kèlkeswa tit yo, nou gen lèzye bande. Kit yo se nwa, kit yo se wouj, kit yo kèlkeswa koulè ke yo ye, fòk lajistis al chèche yo pou yo kapab reponn a kesyon sa. Men èske ou menm kòm avoka e Joverlein tou pa egzanp, nou pa antann nou e pou se pa ti zandolit, ti pwason e k ap ki pral kwit nan chodyè epi gwo reken nan lanmè a? Non, non. Azael, rekonesans, donk se dènye bagay pou sa ki. Ah, se vre wi. M te pran yon mwa, yon mwa e kèlke jou pou m analize, pou m wè èske m ap ka aksepte avoka Joverlein Moïse. Lè li fin asiste avoka l lan, m ba w garanti ke lè gwo ra, lè peti ra, lè gwo pwason e lè gran pwason, donk genyen nas ki pou sènen yo, e n ap sènen yo tout kote. Sa m ba w garanti sa. Wi, paske sa m vle, mwen eseye pou n veye, fòk nou veye manipilasyon. Paske sa ka rive gon sektè menm ki la k ap manipile dosye a vè yon seri de gwoup de moun ki petèt ta konstitye kòm ti pwason oubyen pa gen anyen pou wè avèk, epi gwo pwason yo dèyè ap manje ti pwason anndan lanmè a. Donk sa a, e m panse ke Jovelin, sa w di m la a, misye parèt entèlijan anpil tou e l konprann sa a tou. E l konprann. Moun ki ap swiv dosye a depi de trè prè, y ap konprann ke Jovelin li menm li gon pozisyon an favè Dayiti. Donk li gon pozisyon an favè Dayiti. E li di ke youn nan sèvis li ka rann peyi Dayiti, se gen yon pozisyon ki net nan dosye sa a. Yon pozisyon otonòm, yon pozisyon ki endepandan, k ap pèmèt ke li menm, li kapab vrèman abòde kesyon avèk tout serenite, tout objektivite ke sa mande. Li p ap dakò tou pou fè moun anyen. Donk li p ap dakò sou yon pretèks, sou yon lòt, pou gen de moun k ap peye po kase alòske se veritab moun ki kòmandite, ki konplote, ki finanse, ki egzekite yo, moun sa yo pou yo pa pale de mal Ayiti. Jovenel Moïse li menm, jan m di w deja, kòm la justice c'est la tête bendée, e nou tout kòm avoka nous avons les yeux bandés, donk nou ap chèche, e n ap chèche verite a. E verite sa fòk nou jwenn li, n ap jwenn li kanmenm, paske jounen jodi a, ki sa m vle di? Peu importe si w te dakò ak prezidan Jovenel Moïse, peu importe ou pa t dakò avèk mwen, se pou n konnen, e mwen menm, e mwen se ennemi de l'injustice. Sa vle di ke nenpòt moun ki o pouvwa k ap vyole dwa moun, nenpòt moun ki sou pouvwa la li menm ki, ou ta kab gen dwa sou tranpe nan vyolasyon dwa moun, m ap pran sa tou. E pa konsekan, men pa kont, pa gen moun k ap aksepte, peu importe nivo de vyolasyon dwa moun ta kab repwoche yon prezidan de la Repiblik, e peu importe ka di manda l fini ou pa, donk pa gen Ayiti ki pou yo fyè, pou yo tande ke yo antre kay yon prezidan, yo asasinen l, yo tiye l, yo mitile l, yo rache manm li, e pou moun sa yo, yo sòti sen e sof, yo pa genyen kòd lajistis pa pran pou yo. Wi, se vre. Sa se vre, sa se vre. Sa se vre. Mwen menm, eskize m pou m di ke mwen menm, yon sèl bagay m konnen, mwen la pou lajistis, mwen la pou dwa, e fòk gon prezidan. Donk, si jodi an n aksepte fè Jovenel Moïse sa, n ap aksepte demen nenpòt ki moun ki prezidan, yo k ap antre lakay li, asasinen yo, asasinen l. Nou p ap kapab dakò. Sa pa fèt konsa. E youn nan fason pou nou manifeste dezakò nou, se akonpanye Jovenel Moïse. Donk, kesyon chikann familyal k ap pale, kesyon dezakò familyal, nou menm, nou pa p antre nan dinamik sa a, sa ke nou konnen, se ke Jovenel Moïse li menm, li ban nou yon manda pou nou reprezante l, n ap reprezante l dinyman. Si demen, sa rive ke nou menm nou al pran wout a dosye a, ke nou menm nou pa aksepte, ebyen wout sa ke pran se yon politik li ye, nou n ap di kareman nou pa wout la. E konnen sa, nou pa nan wout ditou politik a dosye a. Nou nan direksyon de jistis. Pa dakò ke nou revanch k ap pran. Donk, men pa kont, sa pa vle di ke si yon moun, se yon otorite politik ou ye, yon otorite nan leta ou ye, si non w site, si gen de bagay yo repwoche nan de rapò entènasyonal ou de rapò nasyonal, ou pa reponn kesyon jij la non. Nul n'est au-dessus de la loi. Donk pou la primauté du droit, kèlkeswa moun nan ou devan. Se vre. Antouka, e mwen pral kite w ale, e dènyè kesyon m ap eseye poze ou la, èske, bon, kesyon sa a, li parèt lou. Non. Sa a parèt enpe lou, donk m p ap poze w sa a, donk m rezève li, e big up popilasyon oubyen pèp la, oditè ap mande m ki kesyon m ta pral poze mèt la a, sa a li rete a mwen, donk m p ap poze kesyon sa a pou kounye a. Men m ap poze yon lòt kesyon pou m kite w ale, paske la a m sanse prèske edifye. Ann di pa egzanp Martine Moïse pote plent, Jovelin pote plent, Martine Moïse ap fè politik e l pote plent, èske Jovelin pa gen anpil krent ke dosye sa a politik ka bwè l? Se egzakteman sa Jovenel pa vle. Jovenel pa vle ke dosye a rive sou yon teren politik. Nou konnen ke an Ayiti, pifò dosye de jistis, lè yo bezwen aneyanti yo, yo mennen yo sou yon teren politik. Nou pa avoka yon òm politik, nou avoka pitit yon prezidan. E pa konsekan, se lòt moun ki nan dosye yo ki konnen ki oryantasyon yo te bay. Men nou menm, oryantasyon dosye sa a, n ap bay li a yon oryantasyon jiridik. E Jovenel Moïse pa atann bay dosye l ankenn oryantasyon politik. Li pa kandida, li pa gen tan an tèt pou kandida, li pa manm ankenn pati politik, li se pitit yon prezidan, li vle tou senpleman ke limyè fèt sou dosye a. E pa konsekan, nou pa kapab pale pou Martine Moïse, èks premyè dam lan, nou pa ka pale pou minis Jovenel, minis li, nou ka pale pou Jovenel, paske li menm se li ki mandate. E sa n kapab di, se ke li menm, li pa bay dosye a okenn oryantasyon politik e li pa dakò pou dosye a gen oryantasyon politik, men sa pa vle di tou, paske yon moun nan yon sou kouvèti politik pou di ke bon, ou pa ka reponn kesyon lajistis. Donk, w ap reponn kesyon lajistis epi non, sa gen de evidans ki montre ke yo dwe kesyone l, fòk yo kesyone l. Men kesyon oryantasyon politik lan, nou pa ladan l ditou, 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 e se kondisyon sine qua non ki fè n aksepte manda a nan men Jovenel, pou di ke libète a, bon, nou p ap ka antre ladan l. E piske ban nou garanti sa, piske sa ki enterese se lajistis, paske akonpanye l, n ap akonpanye l jiskobou. Mèsi anpil, chè mèt. Se yon plezi pou n te avèk ou. M pa konn si w gen yon dènye mo a ajoute. Mèsi bokou, Anaël, pou travay ou. E m ap pwofite remèsye lòt kòlèg avoka Chauverlin, Mèt Venel Fleury Jean, ki akonpanye nou nan kad ekip lan, e Mèt Osiris La Rochelle, ki se kòlèg nou, manm Barreau du Québec, ki ap akonpanye nou tou nan dosye sa a. Donk, nou ap di tout moun mèsi ki te prete nou atansyon yo e ki kwè ke fòk enjistis kaba nan peyi Dayiti. Donk, li enpòtan, batay nou an se yon batay kont lenjistis e an favè, donk, egal aksè a la jistis pou tout moun san diskriminasyon. Mèsi chè mèt. Bòn fen jounen. Bon, yon entèvyou pa bezwen pase pa Média 14 heures, ou poze kesyon ki dirèk. Pa bliye ke Maître Patrice Florvilus se avoka Barreau du Québec epi avoka Bawo Tigwav, donk ki gen kabinè donk an Ayiti e osi o Kebèk, piske l ap viv o Kebèk. Se avèk li nou t ap pale la a. Medam, mesye, genyen Maître Patrice Florvilus, avoka san fwontyè, donk anpil karyè, e mwen di se manm donk Bawo Kebèk, Patrice Florvilus ki se avoka Jo Verlin, donk pitit, ebyen, Jovenel Moïse ki te asasine lachman lakay li, e se ke nou tout nou dakò, nou e kondane. E mèsi Jean e Almilami, se frè mwen ki di ke live la anpeche l fè manje. Ann avanse! Bon, jan m t ap di a, se ke mwen leve maten an epi m al tonbe sou Radio Caraïbes. E sa, e pa t m la m te menm ye vre, paske m t ap fè yon lòt bagay, m t ap fè yon lòt rechèch, epi m al tonbe sou li. Lè m rive, m jwenn e konfrè la k ap site non. Men, mwen vle di nou sa. Mwen se yon moun ki respekte moun. E m gen enpresyon tou, se Bob C ap, m te ka di w, ap eksplwate ou ap pwofite respè m gen pou moun. Pa pou Bob C sèlman, men se moun an jeneral. M gen respè pou moun, m pa nèg ki renmen zen. Dayè, w ap wè m dèyè mikwo sa a, m pa nèg ki renmen zen. M pa renmen zen, m pa renmen pale anpil, etsetera, etsetera. M vin fè travay mwen. Dayè, sa peyi sa a gen la jodi a, m pa kwè se nan zen m pral rete avèk yon konfrè jounalis, etsetera, ki gen pozisyon l. Non, m pa fè sa an jeneral. Bon? Donk, e mwen konnen gen de moun ki t ap manje misye kri. E ou wè gen de moun ke pa ka rive sou yo. Ou konprann? Men mwen menm, li gade bò vye je m, li wè m se yon nèg ki gen anpil respè pou moun. Ou konprann? Kòm pwofesyonèl, m pa nèg ki pral vin nan tak ou tak nan radyo. Men, e mwen vle di nou yon bagay. Sa w wè Bob C ap fè a, li pa gratwi. Sa w wè misye ap fè a pa gratwi. Misye se yon vrè manipilatè. Vrè manipilatè. Sa di misye konnen kòman pou l manipile moun. Manipile lopinyon piblik e menm rive manipile lajistis. Bon, kòm Ayiti tou, enjistis la on ti jan konsa konsa. E m p ap di pa gen jistis nèt non, men m di on ti jan konsa konsa. Dakò? Men, mwen vle di Bob se, piga l konfonn respè e pè. Avoir le respect et avoir peur. Avoir le respect et avoir peur. M pa pè pèsonn. Depi lè m fèt ann Ayiti, mwen leve m ap grandi, mwen jwenn se on Ayisyèn ki manman m, epi on Ayisyen ki papa m ki mouri. Mwen di ke mwen mouri deja. Paske depi w ne ann Ayiti, se ke w mouri deja. Èske w la? Paske pou le moman, on timoun ki ne ann Ayiti kounye a, fò l dakò li ne nan yon lanfè. Li mouri deja. Bon, mwen si m mouri deja, pa egzanp, m pa kwè m ka pè al nan simetyè. M pa ka pè al nan simetyè. Dakò? Si m mouri deja, mwen pa ka pè ale nan simetyè. Bob se di li voye on somasyon. E yon segond. On ti poz tou kout. On ti poz tou kout atò. Se ke on moun ki fèt an Ayiti, se ke w mouri deja. Sa se klè, ou mouri deja, pa gen chape pou li. Mwen di ke sitwayen an se yon bon manipilatè. Mwen vle pote presizyon sa a pou nou. Bob se ke m pa deside reponn, ke mwen pa deside reponn, ke m p ap reponn. Wè, m p ap reponn. E m p ap reponn Bob se, men mwen vle pote yon ti presizyon pou li sèlman. Kote l di ke l te voye yon somasyon ban mwen, epi mwen rele l nan telefòn, mwen mande padon. Bob se sanble pa konnen m vre. M pa janm fè sa. M ap poze l yon kesyon, m ta renmen pou misye di mwen, 1, nan ki mwa m te rele l? 2, ki dat m te rele l? 3, ki lè m te rele l maten, midi, swa? 4, ki kote li te ye li te rele l? 5, èske l ka bay relevé d'appel la? 6, kisa m te di l? 7, èske l ka bay on vokal? 8, ebyen l s on mantè. Dakò? Sa di, m pa nan joure Bob C. M p ap nan joure Bob C paske c'est un journaliste. Mwen, mwen s on jounalis. M pa pral rann sèvis sa, m pral nan joure, di betiz a Bob C kwè. Non, m pa fè bagay konsa. Non. Mwen jis te vle fè on ti mizopwen sou kesyon an. M ap reprann kesyon ankò e demen mwen espere ke l ban m repons. E m ap tann li demen trè to le maten pou l ban m repons. 1, li voye somasyon an, m poko jwenn li. M ap tann li toujou. E mwen sou de pye militè m pou m tann somasyon an. Dayè, pandan somasyon an poko rive, mwen ta renmen poze le journaliste Bob C kesyon sa a. Si l di ke mwen, mwen te rele l, m mande l padon, 1, ki lè m te rele l, sètadi nan ki mwa? 2, ki dat nan mwa a? 3, maten, midi oubyen swa? 4, kisa m te di l? 5, èske l gen yon relevé d'appel? 6, èske l te tepe m? 7, ki kote l te ye? Lakay li? Nan radyo a? Nan lari? Li t ap kondwi? Nan twalèt la? Li t ap benyen? M ta renmen sa. Kesyon sa yo a ou menm, vye frè m. Dayè, m pa pral nan joure w. Jan anpil moun t ap panse ke m pral nan joure, m pral nan di betiz. Non, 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 m pa ka fè sa. M pa ka fè sa. Mwen respekte metye a. Mwen respekte pwofesyon an. Mwen pa pral nan sitiyasyon m pral nan joure avèk yon konfrè. Kèlkeswa pozisyon an. E dayè, misye vle. Misye vle, misye vle e mete m nan ran Lora. M pa konn Lora an pent an penti. M pa konn Laura an Petanpeti. Bon, si misye gon pwoblèm avèk Laura, ke l jere l a Laura. Mwen m pa konn Laura an Petanpeti. Ou konprann? M pa konn Laura an Petanpeti. Donk, travay ke misye ap fè a, kòm misye te deside volontèman pran yon jenn gason, pran yon papa, papa, papa yon ti jenn gason, flank li nan prizon pou kesyon machin, e pèsonn pa di anyen, san jije, flank li nan prizon, se gras a BBJ Morvan ki fè l lage. Sètadi, se yon nèg li pwouve l gen kapasite, li ka manipile lajistis, li ka manipile lopinyon piblik. Ou konprann? E m pa renmen zen. Mèsi anpil, Jules Wilkins. M pa renmen zen. Paske m pa fòme pou sa. Jean Alimi Lamy. E Jean Alimi Lamy, men moun yo sike, ou konprann. M pa pral nan joure, m pap joure, ou konprann. E Jean Alimi Lamy di men m ap nyeze. Non, m pap joure, m pap joure ditou. Paske moun yo di m pa joure, etsetera. M pap joure. Men, se yon mantè, e misye di m te rele l se yon mantè. Misye ekri m nan telefòn, aprè l fin di betiz li yo, misye di m ke, e m ap li mesaj la pou nou, m ap li l pou nou, paske misye konn se Ayiti li ye la li menm. Wi, misye konn se Ayiti li ye. Ok. E misye konn se Ayiti li ye. Misye di mwen, depi w bat mouda w, m ap fè depòte w. M ba w 20 minit pou w efase malpwòpte w ekri a. E misye di mwen gen tout dosye w. Ok? E pandansetan la a, e misye ap ekri m. L ap ekri m la. Ok? Misye trete m de kriminèl. Ok. E kamarad, m pa gen tan m reponn ou. E paske pèp la di la a, wi, misye voye yon dènye mesaj ban m la a, misye ap ekri m la a. Kite misye ekri. Kite misye ekri, m ap li pou nou sa l di m. Misye trete m de kriminèl. E kriminèl, m ap fè yo respekte moun. Wi. M ap tann somasyon an. M ap tann somasyon an, epi fòk misye di ki lè m te rele l nan telefòn. Bon. E misye di w ap regrèt ou te ekri l. Misye di m, bon, gon betiz misye di m la, m pa ka repete betiz la. Wè, gon betiz misye di m la, m pa ka repete betiz la. M pa ka fè sa. E m pa ka repete betiz misye ekri la, podyab, paske m pa nan nivo kamarad la. M pa nan nivo kamarad la. Bon. Le dossier est clos. E le dossier est clos. Mwen sanse fèmen dosye sa a. E epi, la, mwen vle ale sa a avèk Jean Onès. M gade pou mwen. Avèk Jean Onès. Se sa. Te m gade Jean Onès la a, mwen te pale avè l maten an, e Jean Onès. Ok, men sa on zanmi ekri m maten an. M pa konn nèg la, misye di mwen, misye rele, misye rele sou non Facebook li, m pa konnen ki nèg sa, misye rele Guy Patrick Jean Pierre, se Guy Patrick Jean Pierre, se kont Facebook li. Misye di m, e misye di, Azael, ou atake tout moun, w ap rete trankil, w ap rete trankil wi. Yo gen pou yo pa janm tande w oke. Se ou menm ak souflantchou restavèk boujwa. E souflantchou restavèk boujwa, chou pouri sa yo ki vin yon defòmatè pou sosyete a wi. Ò, misye fè m menas, misye di ke li genyen, e li genyen pou, e li genyen, yo genyen, li genyen, mwen genyen pou yo pa jisteman wè kote m pase. Bon, antouka, e w ape, mwen konnen kote menas sa yo sòti. M pa pè sa yo. M pa pè ti menas nèg k ap di m konsa ke yo konnen ke m ap disparèt, yo ka disparèt mwen, elatriye. Ou konprann? Donk, pa gen pwoblèm, m ap genyen pou m pibliye mesaj sa yo. E se sa. M ap gen pou m pibliye yo. E m panse ke avoka mwen deja, e yo menm tou, e sanse deja okouran de sa. Tout menas e sa yo k ap vin jwenn mwen. Dakò? Mwen vle presize pou tout moun. Mwen vle presize pou tout moun. Mwen vle presize pou tout moun. M pa janm vòlè. M pa janm vòlè. Epi, M pa konn fè kadejak non plis tou. Dakò? M pa konn vòlè, epi m pa konn fè kadejak non plis tou. Anplis, mwen bay on nèg sektè prive. M ba on nèg sektè prive. M ba on nèg nan pouvwa. M ba on nèg nan politik. Pou youn oze site non m kòm kwa ke m te janm rele youn pou m te mande kòb. Dakò? Se klè. Mwen m bay, m bay, tande. Se tande m tande yo di gen Boulos, gen Dimitri, gen Apèd, Kwèdèk, elatriye. Sa vle di ke moun sa yo, yo kontribye nan mete peyi a kote l ye la. Sa vle di, si moun sa yo kontribye nan mete peyi a kote l ye la, kèlkeswa moun ki fè kò avèk moun sa yo pou kraze peyi a, ou responsab. Se menm jan tou. Menm jan pa egzanp, yon nèg k al fè kò pa egzanp avèk de nèg ki nan politik, ki nan pouvwa pou kraze peyi a, menm bagay la wi. Ou konprann? Menm bagay la. Paske m ap di w, youn nan bagay ki enterese m se ke m fyè. Kòm mwen di mwen mouri deja paske se Ayiti jisteman donk mwen ne, depi yon nèg ne Ayiti ou tou mouri. Men Ayiti deja yon lanfè. Ou konprann? Yon lanfè. Epi, anplis tou, menm si ou wè pa egzanp bouch prizon ouvri kounye a pou mwen m prale, m prale avèk de men m pwòp. Paske pa gen ankenn nèg nan pouvwa, nan politik, nan sektè prive, nan kwèdèk latriye, ka lonmen non m, ka di kounye a m konn rele l ban m ti kòb pou m pale pou ou. Non, non. Mentnan, on nèg ka toujou di m ap goumen kont gang, m ap goumen kont vòlè, m ap goumen kont asasen. Sa se klè. Ou konprann? Donk, mwen di, m pa on nèg ki konn joure moun e m pa nan dyèl ak pèsòn moun tou. M pa fè bagay konsa pou nèg. Al nan dyèl ak moun. E Bob se panse ke m ta pral nan joure, etsetera, di betiz. Non, non, m pa pral fè bagay konsa pou pèsòn, paske mwen gen yon liy, mwen gen yon liy, mwen gen yon kote ke mwen menm mwen soti, mwen gen yon kote ke m prale. Dakò? Mwen fini ak kesyon sa a, e m pa kwè m ap tounen sou li ankò. Epi mwen di zanmi an, ou mèt sur et certain ke m p ap menm jisteman donk pral reponn ou ankò lè w pale. Dayè, moun yo di m non, pa fè yon bagay konsa. Ou konprann? Pa fè yon bagay konsa. Men, ou konnen gen de moun, olye l al kriye kote mò a ye a, se kote kadav la ye a l vin kriye. Se kote kadav la ye a l vin kriye. Sètadi ke mwen pa pral nan tak o tak a pèsonn e m pa pral nan joure a pèsonn paske se pa tanperaman m, se pa stil mwen, se pa, m pa ne konsa. Ou konprann? Kamarad la li menm li kapab lage gwo bagay jan l vle nan radyo. Ou konprann? E ka menm al mande. Ou konprann? Men mwen m pa ka fè, m pa ka fè bagay sa yo. Donk, on ti poz tou kout, on ti poz tou kout, paske twòp bagay nan larepiblik pou n pale e nou ret nan kesyon sa yo. Bon, e nou tounen paj la. Donk nou sot pale avèk avoka Jovelin an. Jovelin li gen plen dwa. Li gen plen dwa. Li gen plen dwa pou l li menm pote plent. S on dwa ke l genyen paske papa l mouri. Donk si l estime ke dosye a pran wout politik, e paske depi dosye a pran wout politik, l ap trè difisil pou lajistis triyonfe. Men si dosye a li rete nan kesyon jistis, san l pa al nan kesyon politik, donk lè sa a gon pa vè lavan k ka fèt. E mwen kwè ke Jovelin, donk, e li menm li aji byen, paske se sur ke lè w ap gade Martine Moïse ki genyen anbisyon politik, li pral kandida, donk li anonse li, li bòd li anonse l tou. Donk nou tande yo di sa, e li menm li di sa tou, li gen anbisyon an pou l kandida. Mentnan, le fè ke l kandida, se ke dosye a, li ka gen yon tournure jiridik e politik, e depi yon dosye jiridik li anklave avèk yon dosye politik, donk se sur ke politik lan pral triyonfe, donk, sou jiridik lan. Donk de kote pa l, Jovelin ki estime ke li entelijan, e, konprann? Dakò, donk anfèt se li deside li menm kèlke pa, donk mennen dosye a sou yon tèren jiridik, se trè byen. Se trè byen. Dakò? Men nou sou yon tèren jiridik, se trè trè byen. Bravo. N ap tann lajistis, e jan m te di avèk mèt la, nou pa vle ke dosye sa a, li tèlman politize, pou gen de sektè k ap travay, k ap manipile moun, k ap dirije moun, k ap di men moun ki fè, men moun ki fè. Pandansetan, gwo pwason yo ap naje nan lanmè a, epi y ap manje ti pwason. Donk se e sa ke m di w ke dosye a, Jovenel kèlke pa, misye fè yon gwo pa entelijan, lè li retire dosye a sou plan politik e jiridik, l al mennen l sou yon tèren jiridik klè. Sa a bravo. Sa a bravo, se tout moun dwe apresye l. Men jan m te di deja, se ke mwen m ap reyitere donk sa mwen menm mwen di. Donk, menm si yon nèg pa t renmen Jovenel ou pa, dayè mwen menm m te kanpe anfas pouvwa a. Wè, m pa t kanpe anfas Jovenel, m te kanpe anfas pouvwa a. Menm jan m kanpe anfas Ariel Henry. E Ariel Henry an jeneral dwe demisyone paske m tande Ariel Henry ap pale de eleksyon malatchong. Paske m pa konn sa k pran Ariel Henry la. Èske misye gon maladi eleksyon pran li? Ou konprann? On peyi engouvènab, w ap pale de eleksyon. M pa konprann. Donk anfèt, jan n di a se ke menm si ke w pa t renmen Jovenel, menm si ou pa t renmen jan l t ap dirije peyi a, men ou pa ka renmen n jiska lamò. Dakò? Ou pa ka renmen n jiska lamò. Paske sa pou nou evite, fòk nou pa fè jisteman donk on advèsè politik epi on enmi acharne jiskaske se lanmò l ki plis an jeneral enterese nou. Sa a nou pa ka fè l konsa, paske kèlke pa se on èt imen ke ki pa dwe e mouri. Dezyèm bagay, e menm si w ta di ke l mal eli, men li pase kaziman anviwon 5 an o pouvwa. Sa vle di li se prezidan peyi a. Donk, menm si manda l te fini swivan konstitisyon an, men l te rete ap dirije. L ap pran dè desizyon nan non nou. Sou baz sa, pa egzanp, li se prezidan. Èske w la? Sa di ke si li rive mouri konsa lakay li, li plen sekirite, li plen sekirite, genyen minis jistis ki la, gen DG lapolis ki la, gen milòt mas ki la, ou konprann? Yo rive pa egzanp asasine l konsa san ankenn kanno pa tire, mwen panse ke la a lajistis kanmenm dwe fè limyè sou dosye sa. Sa nou di l e nou mentni l, li klè. Se menm jan pa egzanp nou mande tou pou lajistis fè limyè sou dosye Mèt Dorval, Grégory Saint-Hilaire avèk anpil lòt dosye ke lajistis dwe gade. Sa li klè. Èske w la? Li klè. Sa fè mwen m pa pral dakò yon moun pou di m ke o non, e Jovenel se kriminèl, Jovenel se bandi, Jovenel li merite non. An jeneral, ou ka pa dakò avè l nan jan l t ap dirije. Se nòmal, se yon dwa ou genyen. Se yon dwa sitwayen an genyen pou l denonse tout sa li estime ki ale mal. Se yon dwa ou genyen pou denonse tout sa. Se menm jan pa egzanp, ou wè yon nèg ap kase yon kay la, nèg la mete dife nan yon machin, ou gen dwa denonse l e rele lapolis. Èske w la? Donk, e nou pa kapab deside donk livre Jovenel sèlman. Pandansetan, se pa Jovenel sèlman k t ap dirije peyi a. Se vre ke l te prezidan, men se pa li menm sèlman k t ap dirije. Jovenel pa t minis, li pa t direktè jeneral, li pa t premye minis, li pa t lè minis, li pa t lè majistra etou etou. Li te yon prezidan, men gen yon bann nèg k avè l. Si gen yon bann nèg ki avè l, si y ap repwoche pa egzanp, fò yo repwoche ansanm di gouvèneman e legzekitif. Ou konprann? Men si nou pa repwoche e li klè tou, ou wè Jovenel mouri epi anpil nèg yo rete nan pòs yo e alèz alèz avèk y ap kalbede avèk Ariel Henry. Ou konprann? Donk se li enpe dwòl, sa a mwen kwè ke lajistis kanmenm dwe di kèlke choz sou kesyon sa a e nou menm nou ankouraje li san pou otan nou pa vle pa egzanp pou se ti inosan k pral peye pou koupab, men pou lè vrè koupab yo pini e swivan lalwa. Men se pa nou menm ki gen dwa di men ki moun ki fè. Non, sa se pa dwa nou. Nou menm kòm jounalis, nou la pou n denonse. Nou la pou n denonse e si bagay la e swivan enfòmasyon ke nou gen, nou ka toujou e bay enfòmasyon o kondisyonèl. Men si n pa gen enfòmasyon, se bay lajistis posibilite pou lajistis fè travay li san nou pa oryante ankèt la, san n pa di ki moun ki fè, ki moun ki pa fè. Ebyen, si nou konn ki moun ki fè, bon, si nou konn ki moun ki touye Jovenel egzanp, nou pa bezwen al lajistis. Ebyen, tou al mare moun nan. Ou konprann? Se paske nou pa konn ki moun ki fè l menm wi ki fè yo voye dosye a devan on jij enstriksyon ki konpetan nan domèn nan pou mennen ankèt e se jij lan k pral di kisa l jwenn nan ankèt li. Se pa on grenn nèg ki rete apa k ap di men e nèg sa a wi k fè l. Non se nèg sa a k fè l wi. Ou konprann? La a w ap oryante ankèt la vè de moun ke petèt ke w pa renmen. W ap dirije ankèt la vè moun ke w pa renmen. Epi, podyab, m pa di moun sa yo pa koupab ou pa non, men yo kapab koupab a yon sèten nivo, yo ka inosan tou. Epi, gwo pwason nan lanmè a ap manje, ap manje mango, ap manje savon, ap pyafe, ap vole anlè, ou konprann? Ap benyen. Donk, nou pa ka fè bagay la konsa. kite lajistis fè travay li. Mwen ka konprann chak moun gen pozisyon l. Ou kapab byen on jovenelis, se yon dwa w genyen. Ou kapab on phtk, se yon dwa w genyen. Ou kapab on manm opozisyon, se yon dwa w genyen. Se yon dwa w genyen. Se yon dwa w genyen pou opozisyon, pou phtk, pou jovenelis, se yon dwa w genyen. Èske w la? Kounye a, dwa a, li dwe ale avèk bon rezonman ou pou wè èske gen rezon dèt pou m phtk pa rapò a sa moun sa yo fè peyi a pandan dizan. Èske w la? Sa moun sa yo fè peyi a pandan dizan. Donk, jodi a peyi a vin tounen engouvènab. Donk, bravo e Jovelin, m espere ke lajistis li fè limyè e pini donk sa ki merite pini, men pa al pini sa k pa merite pini, jan anpil m wè moun ap fè l la jodi a ap oryante men moun ki fè, men moun ki fè, men moun ki fè, men moun ki fè. Lese avèk lajistis, paske lajistis li tankou yon fanm o zye bande, donk se jij lan ki li konpetan, se li k pral di kisa k dwe fèt, kisa k fèt, kisa k pa dwe fèt. Sa se klè. Bon! E nou prale nan kesyon G9 an fanmi alye. Kote jodi a, mesye fè, mesye sa yo fè yon gwo egzibisyon. E pou yo, yon tantativ de preferans pou yo mete jisteman Palè Nasyonal Donk, anba, anba, anba men yo. Dakò? Ou dakò avèk mwen? Donk, mesye G9 yo, yo fè de yon gwo estrateji jodi an pou yo wè si yo ka mete Palè Nasyonal, donk anba men yo. Men, m p ap di sa palè kòm tèl. Te m di pito debri a. Paske sa m wè la a se yon debri palè. Te gen palè vre men se yon debri palè ki la. Men kèlke pa, mwen p ap di bravo a G9 paske bandi rele bandi. On nèg ki gen yon zam ilegal nan men li, m pa kwè m pral di l rele l bon papa, m pa kwè m pral di l bon sovè, e m pa kwè m pral di l non plis tou bon sitwayen. M pa ka fè sa. M pa ka fè sa. M pa kwè m pral di l bon sitwayen. Dakò? Paske ou gen yon zam ilegal nan men w. Anfèt, nan sans sa a, lefèt ke li gen yon zam ilegal nan men li, li pa gen lòt non rele bandi. Donk, ann Ayiti, yo ka rele yo ajan sosyal, yo ka rele yo pastè, ba yo non ou vle. Men, nou menm, nou rele yo bandi. Men, se vre ke n pa ka di yo bravo, men m ka mande Ariel Henry tou, kèlke pa, kisa misye ap dirije la tou, wi? Ben wi, m ta mande Ariel Henry, kisa misye ap dirije? M ta vle mande Ariel Henry kisa misye ap dirije la a? Si ou pa kapab Ariel Henry, ou pa bezwen kite peyi a ap efondre, remèt demisyon w. Men si w pa kapab e ou pwouve ke w pa kapab, ou pwouve ke w pa kapab, ebyen ou pa bezwen kite peyi ap kraze, moun ap mouri, mesye G9 yo fin awoyo nan touye moun fè kidnaping. Donk, tou di moun yo an jeneral, bon, mwen m panse ke m te kapab, m te kapab, m pa kapab. Bay peyi a. Paske mwen menm, se sèl sa mwen ke m te ka di zanmi an. Èske w la? Sa m te ka di w. Ou pa kapab bay peyi a. Lè w gen yon peyi, pa egzanp, se bandi ki deside ki lè pou sitwayen pezib la mache. Lè w gen yon peyi, se bandi an ki deside ki lè pou mache ouvè. Lè w gen yon peyi, se bandi an ki deside ki lè pou gaz distribye, ki lè pou siman distribye, ki lè pou manje distribye. Sa vle di, ou menm ki swadizan otorite, plas ou pa la a. E m panse ke depi lè Jovenel mouri, lansanm di gouvèneman sa m wè la te dwe demisyone. Paske si gon prezidan k ap dirije yon peyi, li rive mouri nan kondisyon konsa, epi tout minis rete sou plas yo ap dirije, mwen sa m pa twò konprann kesyon sa a, pa egzanp. Nou tout nou te dwe demisyone an blòk paske nou parèt enkonpetan. Enkonpetan e yo te dwe tande nou tout. Mwen pa di nou koupab non, non, non. Paske se pa mwen ki gen dwa di kiyès ki koupab. M pa ka fè sa. Mwen di, donk yo te dwe tande nou. Paske yon prezidan pa ka mouri konsa e se fini, nou tout ret nan pòs nou, n ap yaya kò nou alèz. Ou konprann? W ap, n ap yaya kò nou alèz. Epi Jovenel mouri. Jovenel mouri. Mesye, men sa grav. Sa vle di, li ta parèt twò fasil. Li ta parèt twò fasil. Donk, se vre ke pwoblèm ki poze la a, pwoblèm ensekirite a, se yon bagay politik. Wi, se yon bagay politik. Se politik k ap jere dayè. Si w tande, pa egzanp, deklarasyon chèf lapolis la, li klè se politik. Li di w nan santral Varreux a, siman soti, diri soti, pwa soti, sou wot sekirite, lapolis te angaje sa. Men efektivman, e sa nou rele e gaz la pa ka soti. Konprann? Donk, gaz pa ka soti. Si gaz pa ka soti, batay ki gen la an jeneral, se yon batay Gran Oryan. Epi se pèp k ap sibi. Se batay Gran Oryan k ap fèt la. Se batay Gran Oryan k ap fèt la. Se pèp k ap sibi. Ou konprann? Se batay nèg sektè prive k ap goumen la a. Se batay nèg gwo pouvwa k ap batay k ap fèt la a. E ki jwenn apui mesye G9 yo. Èske w la? Mesye G9 yo. Epi ki vin deja Ariel Henry ke daprè yon rapò Digicel met deyò pa via pakè, non li ta pale avèk Badio. Sof ke m pa konn sa yo di sèlman. Men yo jwenn gen apèl ki te fèt. Sa mete Ariel ankò nan plis difikilte. Men kounye a, èske se demisyon Ariel te ka mande? Men si l t ap travay, Se moun k ap travay ke m bezwen. Si l t ap travay, m pa kwè m t ap mande demisyon l. Èske w la? Si te gen sekirite, pwoblèm kidnaping nan rezoud, gon stabilite ki fèt nan peyi a, m t ap di bravo misye. Men Ariel Henry, si peyi a toujou enstab sou plan politik, li enstab sou plan sekirite, kidnaping, moun ap mouri chak jou, jenn gason pa epanye, pwofesè pa epanye, polisye pa epanye, bon, kisa w ap fè la a toujou? Men mwen sa m ta mande Ariel Henry, kisa w ap fè la toujou? Men lè w kouche lakay ou Ariel Henry, kisa w di tèt ou? Èske w di tèt ou ou se yon premye minis? Oubyen ou se yon premye minis pov etwal? Kase m pa wè sa w bo la pa egzanp. Menm si m pa wè kiyès ou pral bay pouvwa a tou non, a vrè di. Men Ariel Henry, li klè ke Ariel Henry pa ka rete. Èske w la? M pa wè ki moun yo pral bay pouvwa a. Se vre. Men Ariel Henry pa ka rete. Paske Ariel Henry pa vo anyen. Ou dakò? Metan nan ki peyi dan le mond pa egzanp pou wè yon gwoup de moun leve, bon menm an 2004 pa egzanp, an 2004 Guy Philippe e t ap pale Gonayiv di l pral nan, l ap monte Pòtoprens vin nan palè, Guy Philippe konn se manti l t ap fè. Èske w la? Men jodi a, pou yon gwoup de nèg deside, e pa peyi a k leve non. G9 an fanmi e alye deside di yo menm y ap mete debri palè a anba men yo. Mwen rele li debri palè. Ou konprann? Se vre, mwen di sa deja. Met debri palè a anba men l. Kout bal ap tire, se polisye soti, ou konprann? Pou ranfòse kòdon de sekirite, pou anpeche mesye yo rantre nan debri palè a. Nan ti espas tant lanmò yo fè a. Ki peyi, mesye? Mesye, ki peyi, mesye? Sa k fèt la a, se bagay pou lame met la a deyò, wi. Ann di pa egzanp, de twa bandi deside atake Mezon Blanch. Sa a se pa dosye pa egzanp lapolis non. Se dosye lame wi. Se lame ki te dwe deplwaye wi. Èske w la? Se lame ki dwe deplwaye paske atake pi gwo patrimwàn peyi a, Palè Nasyonal. Men kòm i kraze, m rele l debri. Men menm si se debri ou pa plasman an lame kanmenm, li reprezante. Se lame wi. Sa di, se pa lapolis pou ta k ap fè estrateji, pa egzanp, a yon ti bout zam nan men l, 9 milimèt, ou konprann? Yon ti bagay nan do yo, yon ti twal nan do yo, san anyen non. Ou konprann? Men kounye a, si nèg yo deside avèk fòs konsa pou yo atake palè debri a oubyen restan palè a pou y al pran l, e ki genyen tout polisye sa yo anndan l, m ba w garanti primati pa anyen. Primati pa anyen pou mesye sa yo al pran. Sa m ba w garanti. Primati pa anyen pou mesye sa yo al pran. Sa vle di, Ariel Henry, olye w kite primati pou mesye yo al pran pou y al enstale drapo yo, olye w kite debri palè a, pa egzanp, pou y al enstale drapo yo, ebyen, tou kraze kite sa. Ann di gouvènman an jeneral, gouvènman an jeneral, li, yo enkapab pou yo dirije peyi a, E mesye, ann met kò n de kote, ann fè plas a de lòt moun. Men kounye a, ki moun yo ye? Ki moun yo ye? Paske youn nan bagay mesye politisyen tradisyonèl yo te fè a, se ke yo pa t, pandan y ap fè politik, yo pa t fè, m te ka di w, moun ki pou te ranplase yo. Relèv. Yo pa t fè relèv. Èske w la? Yo pa t prepare de jèn fanm, de jèn gason ki pou te ranplase yo apre depa yo. Ki fè jodi a, ou vin gen yon pwoblèm dirèkteman, ou gen yon pwoblèm pa n moun nan peyi a. Ou gen yon pwoblèm pa n moun nan peyi a. E dayè, l ap trè difisil pou al chèche yon moun pou mete l nan palè a kòm prezidan. Paske pa gen moun k ap vle pran peyi a nan sitiyasyon l ye la a. Bon, kounye a mwen menm, si yo ta rele m vin pran peyi a kòm prezidan, m t ap mande w an jeneral si w rayi m. Èske w la? M t ap mande w. Wi. M t ap mande w si w rayi mwen. M t ap mande w si w rayi m mwen menm. Se rayi w rayi m ki fè, pa egzanp, ou vle m vin prezidan. Èske w la? Pa gen moun. Sa vle di, mesye yo pa t fè ankenn elèv. Yo pa t fè elèv. Yo pa t fè relèv ditou. On fason ke lè yo pa la pou te vin dirije. E lè w ap gade w ap wè, menm o nivo pa egzanp pou yo chwazi yon chèf lapolis, se an tatonan, an tatonan, y ap chèche on grenn ki plizoumwen bon, men y al tonbe sou Frantz e m te ka di w Elbe. Bon, m pa konn kisa l ka bay, piske yo di l ta gen ti move pase deja. Èske w la? Men, ti move pase ou pa, si l bay rezilta pou mwen, bon, nou ka bliye move pase yo. Men, si l pa bay rezilta, kanmarad, m ba w garanti, move pase ap toujou kore la, wi. E sa k fè m te di, pwoblèm ensekirite a pa pwoblèm Léon Charles. Èske w la? Léon Charles te dwe demisyone deja, wi, dayè. Se tolerans peyi a k fè Léon Charles la, wi. Paske depi lè Jovenel mouri, Léon Charles te dwe kite, e m te ka di w direksyon jeneral lontan, wi. Men wi, lontan, monchè, ou pa kapab. Yo, kòman, pa egzanp, pou w se yon DG lapolis, e pou prezidan mouri konsa mèt la, epi w rete nan DG toujou? Ou konprann? Men fò w ale mèt la, ou konprann? Fò w ale. Men kounye a, ann kite konsiderasyon enkonpetans lan, wi, ann kite konsiderasyon e politik la. Donk, ann gade pito, e èske misye te konpetan pou l fè metye a ou pa? Mwen, m kwè ke misye, e li te manke konpetans pou metye a, paske misye te manke estrateji. Menm si m konnen m te di, revoke Léon Charles oubyen ke l demisyone, sa p ap bay rezilta an tèm de sekirite. Paske pwoblèm nan se yon pwoblèm politik. E m te di, nan sitiyasyon nou ye la a, piske se yon pwoblèm politik, ebyen se politik ankò ki pou bay yon rezilta. On pwoblèm politik, ebyen se on pwoblèm politik ki dwe rezoud li. Li klè. Piske se on pwoblèm politik, ebyen se on pwoblèm politik ki dwe rezoud li. Sa li klè. Pa genyen a sòti de la, medam, mesye. Dakò? Pa genyen a sòti de la. Donk Ariel Henry, m ap mande w silteplè, mwen pa konnen kisa nou ap fè, men fòk nou jwenn kanmenm de moun ki plizoumwen nan peyi a. Mesye, gen Edgar Leblanc. Nou ka toujou pran l toujou paske pa gen pase la a li klè. Paske mwen m tande gon bagay Nerline Valcourt te di avantyè e m di l chak jou e s on verite. N ap mande detwi klas politik la. Yo pa bon. Voye sesi ale, voye Moïse ale, voye Rebu ale, voye Dera ale, voye Kwèdèk ale, voye André Michel ale, voye sesi ale, voye sela ale. Men m dakò voye ale a. Men ki moun menm ki pral ranplase yo mande? Ki moun ki pral ranplase yo? Wi kounye a w ap di m ke mesye yo pa t fè, m te ka di w, pa t fè pepinyè, pa t fè relèv ditou. Men kanmenm, pa t fè relèv ou pa, èske jodi a nou dakò pou nou enplike nan politik peyi nou? Èske n dakò? Èske n dakò pou nou enplike nan politik peyi nou? Bon, non. Si non kounye a la, men wè moun ap voye mande voye ale a pa egzanp. E peyi a pa ka ret san dirijan. Se nòmal pou Mateli tounen ankò. Se nòmal. Se nòmal pou Mateli, malgre tout sa l fè peyi a pandan 5 an, nan kraze kòb Petro Karibe, nan pèmèt de moun vin rich nan peyi a, men lè l gade l wè pa gen moun nan peyi a ditou, li oblije ap aranje kò l pou l tounen ankò. Men se nòmal. Bon, pa gen moun. Bon, èske peyi a ka san dirijan? Bon, fò peyi a gen prezidan, fò l gen senatè, fò l gen depite, fò l gen minis, elatriye. Bon, se moun ki pou fè yo. Bon, nou menm, nou pa vle met tèt nou ansanm pou nou batay, pou nou rache pouvwa nan men nèg yo, epi pou n al dirije peyi a, n ap kritike yo. Dakò? Nou pa ka kritike yo. Paske se vre w ap mande yo ale, men ki moun ki pral ranplase yo? E dayè, si n te konstitye tèt nou nan yon fòs politik Nou pa t ap bezwen menm mande yo ale non, mèt la. Se rete w t ap rete w wè eleksyon fèt. Epi w tande ti zòt kite politik, ti zòt pa eli, ki moun ki eli, se entèl ki eli, se yon sèvo, se yon jèn. Se Etzer Emile ki eli, se lòt ki eli, lòt ki eli. Men wi. Men se verite. Men malerezman, se pa sa n deside fè ki fè peyi a, ebyen, deside tonbe pli fon nan fon labim. E pandansetan, mesye politisyen tradisyonèl yo ap aranje kò yo pou yo retounen ankò donk nan peyi a. Jèn yo prefere pati. Ban m di w bagay. M gen yon kouzen m pa egzanp. Misye nan dwa. Wi. Misye nan dwa. Misye ekri m yè. Misye di m, gran kouzen. Tande wi. Gran kouzen, m ap kite peyi a wi. Donk m ap aranje m la, aranje w ede m pou m pase, m pral Brezil. Misye nan katriyèm ane dwa. Tande wi. Misye nan katriyèm ane syans jiridik. Epi, li di m ke l ap kite peyi a pou l al fè wout li Brezil. Mwen di kouzen, ou pa ka fè sa. Fin ak kesyon dwa avan, fin lekòl la avan, fin fakilte avan. Li di m gran kouzen, mwen santi m pa ka rete, pa gen espwa ankò. M konprann. Pa gen espwa se vre. Men gen espwa wi. Gen espwa. Se vre ke peyi a mal jodi a, men gen espwa. Espwa a, se pa li k vin sou ou, fò w al chèche l. Fò w goumen pou w al chèche l. Paske peyi a envivab. Wi peyi a envivab. Paske nan sa n ye la a, pèsonn pa ta swete nou ladan l. Nan sa n ye la a, pèsonn pa ta swete n ladan l. Peyi a envivab. Jèn pwofesyonèl nan mizè, jèn jounalis nan mizè, etidyan nan mizè, paran nan mizè, elèv nan mizè. E dayè, youn nan gwo resous paran jodi a se Kwabosal. Se li ki fòs, ki poumon ekonomi peyi a. Jodi a, bandi G9 pran l. Ti Junior Lasalin pran l. Èske w la? Krache dife pran l. Donk kounye a la a, moun yo ret lakay yo, si yo te gen yon ti mayi, yon ti pitimi, y ap manje l. Si yo te gen, pa egzanp, yon degouden sere lakay yo anba mal yo, y ap manje l. Men lè yo fin manje l ankò, se fini. E dayè, bank yo di w y ap ouvri, pa egzanp, m kwè 8 è oubyen 9 è edmi, swa 9 è oubyen 8 è pou 2 zè edmi, m kwè. Sa vle di ke kounye a, kesyon bank lan vin yon risk enòm. Lè w al labank, w al chèche yon 200 pyas, 300 pyas pou manje, pou achte yon ti mayi, yon ti pitimi, li, se si ke ou ka pa ka rive lakay ou avè l. Ou ka pa ka rive lakay ou avè l. Peyi a envivab. Jèn yo fin pati. Jenès la fin ale. Sa k rete ann Ayiti a, se paske l pa ka pati wi. Li klè wi. Jèn ki rete ann Ayiti a, se paske l pa ka pati. Si l te ka pati, li t ap pati. Dakò? Si l te ka pati, li t ap pati. Se paske l pa ka pati. Dèfwa pa gen mwayen pou l pati. Paran yo fin epuize sa yo te gen nan voye lekòl, nan peye kay, etsetera, etsetera. Oubyen nan fè w aprann metye, paran vin pa gen yon goud. Kounye a, sèl sovè l, si l gen yon kay, se kay la l ta vann, men kote l pral dòmi? Kote l pral dòmi ankò? Kounye a bon, si l te gen yon moun lotbò ki te ka panse avè l, voye yon ti kòb ba li, etsetera, etsetera. Fè yon biznis, men kote l pral vann li? Kidonk pa gen chwa, jèn nan oblije pa gen chwa, donk pati kite peyi a. Epi, lage peyi a bay delenkan, lage l bay delenkan politik, lage l bay asasen politik, lage l bay sektè prive, lage l bay nèg pouvwa, lage l bay bandi, epi peyi a ap degrengole. Epi pèsonn pa janm chita ansanm pou yo reflechi sou kòman yo pral resisite Ayiti k mouri. Men yo tout ret nan fè zen, tout nan goumen, ap joure youn lòt. A wi, lòt la pran radyo l lematen, l ap joure yon lòt konfrè. Epi li panse m pral nan reponn. Men non, jamè. Paske sa k Ayiti la a, li pi gran. Dayè, lè Ayiti bon, l ap bon pou mwen tou wi. E l ap bon pou menm nèg k ap joure m nan wi. Èske w la? Se si ke nèg ou wè k ap fè m menas, k ap di m konsa ke yo gen yon lè pou yo pa wè m nan, y ap disparèt mwen an. Oke, se menas, m pran oserye. Se de menas e m konn kote yo sòti. Èske w la? Mwen konnen kote yo sòti. Mwen konnen kote yo sòti. Ou konprann? Mwen konnen kote yo sòti. Sa vle di mwen menm, m pa pran alalejè anyen sa on nèg ap di sou do m. M pa pran alalejè sa on nèg ap di sou do m. Bon, apa an jeneral, toutswit aprè m ap jwenn menas. Èske w la? Donk, sa yo m pa pè yo. M pa pè yo paske m konnen ke peyi a, menm nèg ou wè k ap fè menas la, c'est sûr ke lè peyi a chanje, li pral benyen nan menm lanmè avè m. Lè peyi a chanje, n ap manje nan menm mango. Lè peyi a chanje, n ap mache nan menm wout. Lè peyi a chanje, n ap mache anba menm limyè. Lè peyi a chanje, nou pral achte manje nou menm kote. Sa vle di, peyi a, m ap pale pou li, men petèt li menm li gen yon avantaj kèlkepa. Avantaj ke l genyen an, se pa li m genyen. Sèl mwayen, se di ke l ka disparèt mwen, li ka touye m, etsetera, etsetera. Sa yo pa ka fè ke mwen menm, m pa pale pou peyi a. M ap kontinye. M ap kontinye. E menm nèg ou wè k vin di w betiz la, m ap di w. Ou konn sa k fè m pa deside di betiz? M pa deside, pa egzanp, fè takotak nan radyo a moun? Paske m konnen nou genyen, nou ta dwe genyen yon enterè komen, se Ayiti. Ayiti se pou mwen, li se pou li, li se pou nou e li se pou yo. Sa vle di ke si gon nèg ki gon lòt peyi de rechanj, li gen dwa ale. Men, menm si pa egzanp Ayisyen ap viv Ozetazini, l ap viv Kanada, li rete yon Ayisyen. Bon, menm si l ta natiralize, men se yon Ayisyen dorijin parèy. Donk, gen anpil moun mwen konnen ki natiralize Ozetazini, Kanada, Brezil, Chili, an Frans, ki ta renmen al pase vye jou yo an Ayiti. Yo ta renmen sa, al pase vye granmoun yo an Ayiti. Bravo! Men, lè nou rann peyi a envivab, kounye a, nou pèmèt ke moun sa yo fuir peyi a. Kite peyi a y ale. E jèn nan, m ap di w, m gen yon jèn m t ap pale avè l, li di m, PDG, jou m kite peyi Dayiti, m p ap tounen ankò. Dakò? Jou l kite peyi sa a, l p ap tounen ankò. Men, èske m pral di l gen rezon? Kèlkepa wi, men kèlkepa non tou. Ou lach, fò n goumen. Se vre m pa konn kilè solisyon ap vini. Men, fò w konnen tou an jeneral gen de moun jan Ayiti ap mache la a yo vle l wi. Gen de moun, jan Ayiti ap mache la a yo vle l. Paske yo gen kòb tout kote. Bon m di w m gen yon nèg mwen konnen papa. Misye gen 2 chèk nan leta. Sou 2 non diferan. Men yon nèg pan yon nèg konsa ou panse ou panse ke peyi ap mache pou li? Non. Yon nèg gen 2 chèk nan leta. Sou 2 non diferan. Èske ou panse yon nèg konsa an jeneral Ayiti bezwen chanje pou li? Non. Lè Ayiti chanje, se yon sèl chèk l ap genyen. Li pap ka gen 2. Ebyen kite Ayiti jan li ye a pou li. Paske lè w gen 2 chèk an jeneral, se yon moun ou anpeche travay. Lè yon nèg deside gen 3 chèk nan leta a, w ap souse peyi a nan 3 ministè, nan 3 direksyon jeneral. Se 3 moun wi ou retire djòb nan men yo. Si w se renmen peyi a vre, si w renmen peyi a vre, di mesye en en, m p ap ka genyen 3 chèk. Okontrè, ban mwen on chèk pou m travay, rès 2 chèk la, anplwaye lòt moun avè l. Paske gen anpil jèn ki nan peyi a, ki fini inivèsite, ki fin travay, ki fini lekòl yo, pa gen mwayen pou yo viv, paran ozabwa pou yo, yo menm tou y a jwenn goute pou yo viv. Sa pa fèt. Ki fè yo bezwen peyi a kite l jan l ye a. E moun sa yo prè pou yo touye w. Lè w mande moun sa pou peyi a chanje, moun sa touye w. Paske l renmen peyi a jan l ye a. Li bon pou li. Paske lè yon nèg deside ap joure w, ap manke w dega pa egzanp, paske w ap pale pou li, kèlkepa, swa nèg la, li gon yon moun k ap ba l yon ti bagay pou l souse, yon zo. Èske w la? Oubyen l se yon egare. Si l se yon egare, pa gen pwoblèm, men si l pa egare, l ap konnen se pou li l ap pale. Ba oke. Lè m ap pale, m ap mande pou gen kouran nan peyi a, pou gen wout, pou gen elektrisite, pou gen jistis. Men, m ap pale pou nou. Èske w la? M ap pale pou nou. Paske m se Ayisyen. M ap pale pou nou. M ta renmen peyi a chanje. Gade Kanada, gade Etazini, gade an Frans, gade Sendomeng, gade Brezil. M ap pale pou nou. M ap gade kòman imigrasyon Larepiblik Dominikèn ap anbake Ayisyen, mete nan machin, tankou bal pèpè. Men, sa rèd. Epi, lè nou gade imaj sa yo an Repiblik Dominikèn, èske l pa reveye konsyans nou pou se pa joure n ap joure yon lòt nan radyo, n ap fè gè medyatik? Men, ann pran konsyans pito. Peyi Dayiti pa t rive la a. Olye pou Bob C ap joure m, m ap joure Bob C. Pou Bob C ap joure sesi, Bob C ap joure sela, oubyen pou X ap joure. Non! Sa a pa ka bay rezilta. Paske nou gon Ayiti ki te dwe enterè komen. Olye n ap goumen antre nou, petèt dèfwa pou ryen. Èske w la? Men, an nou fè yon mea culpa pito, nou sove sa ki ka sove nan peyi a. Anpil valè disparèt. Anpil valè ale. Anpil tèt disparèt nan peyi a e se de sèvo. Dakò? Se de sèvo. Men, olye n ap fè yon gè jounalis, n ap fè yon gè medyatik, n ap fè yon gè nan detwi youn lòt, pa egzanp. Pouki n pa itilize mikwo a pito? Pouki nou pa itilize mikwo a pito nou fè inyon pou nou chanje? Èske w la? Dayè, nou tout di se dyab la k ènmi nou. Moun ki legliz yo. Moun ki legliz yo di se dyab la k ènmi nou. Men se byen. Si se dyab la k ènmi nou vre, poukisa w rayi frè w, pa egzanp? Tande wi. Moun ki legliz la, frè Jean Almy, li di w non, sèl ènmi m gen se dyab la. M ap kraze tèt dyab la. Men, lè l ap pale frè l mal, se zèb pa leve. Lè l ap pale sè l la mal, zèb pa leve. Èske frè l la se dyab oubyen sè l la se dyab? M pa konprann. Ou konprann? Nou tout nou di, nou soti nan klas mwayèn nan, sektè prive ap fè n pase mizè, Leta ap fè n pase mizè. Yo menm rive ap akize entènasyonal. Kòm mwen m pa nan sa tou, men dayè m toujou di, sèt kesyon al akize Etazini, Kanada, m pa la. M pa la. E se yon diskou m pa ka tande. O, se Etazini ki fè peyi a pa ka vanse, o se Kanada, o se Lafrans. Manti! Se nou nan dechire youn lòt. Èske w la? Se nou nan manje youn lòt. Se nou nan rayi youn lòt. Se nou nan rayi youn lòt. Ann itilize mikwo a pou nou itil. Olye n ap chèche mwayen pou n ap detwi youn lòt, joure lòt, di lòt betiz, vin nan radyo detwi lòt, ebyen, an nou fè l pito, ann fè yon mea culpa. Ann di mesye, batay antre nou p ap bay solisyon, ann batay okontrè pou n chanje sa. Nou idantifye enmi nou yo. Enmi nou yo kiyès li yo ye? Se Leta. Se Leta k enmi nou. Ki, se Leta k gwo enmi an, pa menm sektè prive. Paske sektè prive a, se Leta ki rann li ap banboche konsa a. Èske w la? Etazini, e se Leta ki fè sektè prive a banboche konsa a. Epi pou wè, pa egzanp, nou retire pwoblèm nan sou nou, nan rayi youn lòt, nan detwi youn lòt sou mikwo. M ap di w yon bagay. Di m kisa sa ap itil peyi a, yon gè Azayèl e Bob C. Tande wi. Bon, di m kisa peyi a ap benefisye, pa egzanp. Di m kisa lajenès ap benefisye, pa egzanp. On gè antre 2 jounalis. On gè antre Bob C ki se yon jounalis e mwen se yon jounalis, pa egzanp. Di mwen an jeneral, kisa moun nan geto yo ap jwenn nan sa, pa egzanp? Ou konprann wi? Di mwen kisa pa egzanp, moun ki nan inivèsite leta ap jwenn? Kisa mwen di, timoun ki nan lari, k ap siye machin yo, ki nan grangou yo, kisa y ap jwenn nan gè sa a, kamarad? O, w ap pran plezi ke w gen kòb. O, ou konn pale, sesi, men, pa gen pwoblèm. Kisa sa ap itil, pa egzanp? Oke? Nou tout di an jeneral, o se politisyen. Men, nou idantifye yo. Nou tout di se sektè prive. Men non, nou idantifye yo. Men, si n idantifye se sektè prive, se Leta, kisa k anpeche nou menm nou fè yon feso ansanm ant moun ki sanble yo pou nou chanje sa? Se pito goumen antre nou pou po patat. Dèfwa se ti yon enterè. Enterè iks pa enterè entèl. Si m manyen entèl, ou manyen enterè m. E men kòman peyi ap dechanboule. Èske w la wi? Men kòman peyi, paske m ap di w, jan yo te di depi nan Ginen rayi nèg la. Se pa t vre non, men yo mete yon bagay lakay nou, lakay nou. Efektivman sa mache. Sa mache, men wi l mache. Ki fè ke mwen menm, mwen di sa klè, m pa pral nan gè ak pèsòn moun. Paske li p ap itil mwen anyen. Li p ap itil mwen anyen. Sèl grenn moun pou m fè lagè jodi a, li rele Leta. Sèl grenn moun pou m fè lagè jodi a, li rele Leta ki enkapab. Leta, atravè dè zòm e dè fanm politik ki depi 30 an ap jèbèdè jiskaske peyi a rive la a. Dakò? Pa gen enterè m ap goumen avèk moun. Ki enterè m gen, frè? E dayè, si m ta rele w vre m mande w ekskiz. Si m ta rele w vre wi, m mande w ekskiz. O, m t ap gran anpil. O wi, m t ap gran anpil, papa. M t ap gran anpil si m ta rele m mande w ekskiz. E ou pa ta menm oze di sa nan radyo si m ta fè l vre wi. Paske ou t ap estime ke m se yon nèg ki gran anpil. Dakò? Si m ta fè l vre wi, ou te dwe rejwi. Paske ou yon nèg se pa lagè l enterese l, men se peyi a chanje ki enterese l. Ou konprann? Se gè ou bezwen fè. Mwen m pa bezwen gè, kamarad. Ann travay pito nan sa w posede, nan sa m posede, ann voye timoun lekòl. Jodi a m vle bay le ton. La division se sous destriksyon. La division se sous efondreman. La division li pa rantab. La division n'est pas non plus tout productive. La division n'est pas économique. La division n'a aucun profit ke bay posibilite a lòt peyi k ap gade nou yo, nou trè lèd. Paske nan sa Ayiti rive la, Olye n ap pran mikwo n ap jèbèdè, joure youn lòt, di betiz kwèdèk, ann pran mikwo a pito si n gen yon grenn mayi, ann separe l antre nou, paske n nan menm bato. Men sa ka rive enterè yo diferan. Se enterè yo diferan. Sa ka rive enterè m pa enterè Y. Enterè m pa enterè Z. Enterè m pa enterè, e m te ka di w A. Enterè m pa enterè X. Enterè m pa enterè B. Enterè m pa enterè C. Men divizyon an. Mwen m pwouve jodi a. M pa gen ankenn enterè ni nan sektè prive, ni nan Leta a, ni nan nèg ki nan politik, e m pa gen enterè nan ankenn mafya nan peyi a. Dayè m toujou bat pou m viv ak sa m genyen kamarad. Dakò? Ou konprann mwen? Paske mwen menm, nan jou sa yo m ap pwone yon lapè, m ap pwone yon rasanbleman, m ap pwone yon tèt ansanm. M ap mande X ann chita ansanm pou n sove peyi a. M pa bezwen konnen pozisyon w avan, sa pa enterese m. Men si jodi a ou chita ou di se peyi a n vle pou chanje, n ap chita sou menm tab la pou n chanje peyi a. Paske sa k la a, aprè 30 an, 25 an, jenerasyon ap mande nou kont. Y ap mande m kont kòm jounalis, kòm moun ki te la, ki te gen mikwo, ki te ka ede. Y ap mande w kont tou ou menm kamarad ki genyen 25 an nan radyo. M ap di w, li klè ke lè yon nèg gen 25 an nan radyo, voye yon timoun lekòl, bay yon timoun yon bous, li bon wi, men l pa sifi non. Li pa sifi paske ou p ap ka bay tout moun bous nan peyi a. Dayè se yon peyi ki chaje pwoblèm. Gen de moun ki pa mande w pa egzanp se karaktè l genyen. Gen de moun ki pa mande w, se santiman l gen. Gen moun ki pa mande w tou, tou depan de fanmi ke l sòti a, l pa vle al desann figi l. Men se yon peyi ki redui an mandyasite. Se pa fòt yo, yo nan miزè. Sa w ap di la a? Sa vle di, ede yon grenn moun, ede de grenn moun, li bon se vre, men se pa solisyon an. Solisyon an, ann chanje sa. Lè n chanje sa, ti kòb ke w gen nan men w lan, ou p ap bezwen ede moun avè l. Paske ap gon leta, ap gon peyi ke moun nan ap ye, l ap ka jwenn on minimòm. Manje s on minimòm. Lopital s on minimòm. Men wi, lè m di minimòm, bagay de baz, bagay de baz, tout peyi dwe genyen. Kouran, bagay minimòm. On ti manje minimòm. Al on lopital la si w malad, minimòm. On vye kay pou dòmi, on minimòm. Sa vle di, ou p ap bezwen ap akeyi yon moun nan radyo a chak maten pou n ap vin, o, entèl, m pa ka peye kay, entèl, m bezwen manje, entèl, lekòl m pa ka peye, entèl, m bezwen soulye. Men non! Se si, an jeneral, si w kòmanse, si w kòmanse, pa egzanp, ede moun ki bezwen soulye, Si w bezwen, si w kòmanse ede moun ki bezwen soulye, lajan w ap fini nan ede moun ki bezwen soulye. Paske tout moun bezwen soulye. Tout moun bezwen manje. Sa vle di, mwen m ede tou. Sa pa sifi pou valè pwoblèm peyi a genyen. Ann met tèt ansanm pito pou n chanje sa. Olye n ap joure, di betiz antre nou. Nou lèd aux yeux lemonn. Lè w kanpe nan radyo ap site non m, lemonn tande. Men, lè m vin fè menm jan avè w, m ap di betiz menm jan avè w tou an jeneral, lemonn tande. Kisa nou ye? De Ayisyen. Nou pale menm lang. Lonbrit nou koupe menm kote. Nou gen menm drapo. E san, c'est sûr, nou gen menm orijin, kanmarad. Èske w la? Ann pran mikwo a pito non na va batay ansanm pito. Ann goumen a Leta non kanmarad pou met lekòl. Lè sa a moun pap bezwen nwi w chak maten. Ann goumen a Leta non kanmarad pou yo remanbre agrikilti, moun pap bezwen nwi w chak maten. Ann goumen a Leta, Leta delenkan sa a, Leta awousa sa a, Leta magouyè sa a, ann goumen avè l pou nou evite timoun nou yo al an Repiblik Dominikèn. Mwen m ba w garanti, gen anpil dyaspora k ap ede. Gen anpil dyaspora k ap ede moun, wi, men m ba w garanti, dyaspora ka ede 5, li ka ede 10, li pa ka ede 20. Paske l gen bil pou l peye, li gen fanmi tou. Èske w la? E mesye, e answit tou, atansyon, dyaspora pa la etènèl o si l mouri. Bon, si l mouri, bon, ann di pa egzanp on moun nan dyaspora pran 5 timoun pou ede. Men e si w mouri kanmarad? Kot timoun sa yo prale? Yo nan kouri. Enben, sa vle di pwoblèm nan se yon pwoblèm Leta. Ebyen, ann chanje sa pito kamarad. Mwen envite w kamarad. Mwen envite w chè konfrè. Batay antre nou p ap rezoud solisyon an. An nou goumen a Leta pou n chanje sistèm nan. Dakò? Se sa m bezwen fè. Paske detwi w e p ap rapòte m anyen. Li pa ka ban m kòb, li pa ka fè m rich, li pa ka ban m kay. Detwi m tou kamarad, pa ka ba w anyen. Okontrè, konsyans ou ap kondane w chak jou. Lè w fin detwi m, epi Ayiti vin bon, epi lè w vin sonje mwen menm ki t ap batay tou pou peyi a chanje, peyi a chanje, w ap jwi peyi a, epi m mouri. Fò w ta yon animal sèlman pou konsyans ou pa ta kondane w. Èske w la? E mwen menm, menm si m ta ale jodi a m disparèt, menm si m ta ale jodi a m disparèt, men peyi a ap rekonesan ke m fè yon travay. Ebyen, mon ami, mon frère, John Colin Morvan, à qui j'ai beaucoup de respect pour son travail, pour son dévouement, pou kapasite li, misye di yon pawòl ki itil, ann pran l pito. Mikwo w ka ede. Ebyen, ann pa pran mikwo a pou n detwi, men ann pran mikwo a pou n ede pito. Mwen kanpe la. Mwen kanpe la. A bon entendeur, salut. M pa yon kriminèl. M p ap janm kriminèl nan vi m jiskaske m mouri. E stil ou wè m gen la a, m gen stil la. M pa renmen zen, m pa renmen joure ak moun, m pa renmen dyòl ak moun, paske m se.